A vle di ou kite avè m vre? Non, m pap kite avè w, m pap kite avè w, vakabon sal. Ou genlè wè se koko m santi. E nèg m pa ka jwenn, m te avè w. E paske m te vle fonde yon fwaye avè w, ou bon nik ale Sendomeng lan kounya la ou gentan vin di ke o, ou gen lòt fanm, ou sesi sela. Ebyen si son gason ki nan cho la. Kòman pou m kite fanm nan? Ki tenten misye ap di m la li menm? Pou m kite fanm nan? W ap pran lòt fanm, si w pa tande fanm nan di w. Non monchè, pa la fanm nan pou konvenk fanm nan pou nou tounen papa. M te dwe ap vin di m kite. Non, non, non. Cheri, misye ap pale avè w. Kòm se yon cho l te ye, misye ap pale avè w cheri. Kite fanm nan. Ki tenten misye ap di m la? Non monchè, mwen menm madanm w ap di m kite fanm nan menn. Tande, kite l sou liy nan, ban m di w, fanm nan di w l te gen lòt nèg li tou. M dakò mwen. Sa pa regade m frè m. Li te gen lòt nèg li m pa t konnen. Menm ke lòt nèg t ap kraze m pa t bezwen konnen. Mwen frè m, w ap fè fanm nan tounen avè m la. Kòm li kite avè m, w ap fè l tounen avè m la. Alo. Se konsa ou pran relasyon nou an mete nan yon maldiksyon wap vin dim nan, kounya la wè la, telefòn mwen, bliye nimewo, m pral bloke w sou tout rezo yo, sa vle di pran nèg ou an, fè masisi avèl, osinon fè sa w vle avèl, men pa rele m ankò tande. Non, cheri. Non e wòl monchè, non e wòl monchè. Se sa w mache fè e wòl monchè. Non monchè, e pa mache fè, ban m di w, ban m di w Wilby, talè. Pa bon monchè e wòl monchè. Nou pa ka nan kont pou sa. Kòman nou pa ka nan kont pou sa men? Nan fanm mwen renmen monchè men nou pa ka fè m kaka konsa monchè men. M pa di m te bezwen vin nan cho men. Alo. Cheri te m di w, cheri se nan cho m ye. A ou fout fè fanm nan kite m monchè w ap vin pale. Pa pale monchè. Cheri tande cheri. Ki te mele bout la moute nan cho. Kounya la ou pran relasyon nou an ou nik ale sendomeng la ou gentan pran moun ou wap fè mal de cho ki. Cheri kilè m te gentan rive m tap gentan gen moun nan cheri son plant konsa cheri kilè m te gentan rive m tap gentan gen moun nan cheri. Menm si ou pat gen moun sa regade moun dow men mwen menm pa pranm pou Paske mwen menm m pa ti jwèt anpil ok m pa ti jwèt anpil wap vin dim ou nan mikwo ou nan show ou nan kisa sa m pa konprann sa w di an al gade mikwo show ou konn wè map gade kaka sa yo pa fè m kaka konsa tande fout pran nèg ou a fè masisi avèl osinon bal konyen moun li genyen yo na fè trio ansanm bann langyèt marenn nou. Be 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 men fanm nan koupe apèl la monchè men men ayy wòl monchè men ayy wòl monchè men yon sèl fanm gen la men ayy wòl monchè men ou pa konn fwaye mwen mwen ansanm avèk fanm nan Ayiti monchè wòl monchè men sa pa bon monchè men. Tande wap fè kòlè e pa nan bay e pa teyat wap jwe la. Non mwen la mwen nan moman la mwen pa konn bagay teyat men. E pa teyat wap fè la son moun yo te baw rele e pa vre nou baw rele moun nan tou diw li gen lòt nèg li eske m koupab. Eske m koupab? E sa m mande w? Sa e bay djòl santi l ye monchè. Sa e bay djòl santi l ye monchè. Non monchè, non bagay, gen timoun k ap gade video a. Non m pa bezwen konn si gen timoun k ap gade video sa. M pa bezwen konn si gen timoun k ap gade video sa men. Fanm nan yon fanm m renmen, m ap travay pou li an Ayiti men. Kounya la pou fè kaka konsa mwen. Kiyès ki fè kaka? Non e wal monchè men. W ap remèt mwen madanm mwen oswa m kalonnen w wòch la m pa bezwen konnen imigrasyon mèt bloke m. W ap remèt mwen madanm mwen. Vini papa, sa pa ka tande. Vini monchè, pa fè sa, yo mwen chita. Gade sa, sa pa ka mete nou nan kont. Ban m esplike w. Ban m esplike w monchè. Sa pa ka mete nou nan kont. N ap jere sa dèyè kamera. N ap koupe, n ap jere sa dèyè kamera. Nou pral rele fanm. Paske li di w li tou gen lòt nèg li. Ou konprann? Non monchè men, m pa gen pwoblèm. Fanm nan te mèt te gen lòt nèg Erol men. M pa konnen. Li mèt ap taye sou mwen, m pa konnen. Ou pa konnen. Pito m pa konnen men. Pito m pa konnen. Pa di men mawozo m ye. Kounya la fout fin fè m pèdi fanm mwen. Koupe kamera mwen baz. N ap jere sa dèyè kamera. Pa fè sa wi. Sa pa ka mete nou nan kont monchè. Sa pa dat nou patnè. Mwen koupe. Ou konn konbyen tan m ka fanm nan men? Èske ou konn konbyen tan m ka fanm nan men? E 6 an m ka fanm nan men? M di w sa pa ka mete nou nan kont. Nou pral jere sa ta dèyè kamera men. Paske moun nan di w li tou gen lòt nèg li. E sa w pa ka konprann li gen lòt nèg li. Mwen m pa gen pwoblèm a lòt nèg li gen an men. M tou m pa gen pwoblèm a lòt nèg li gen an baz. Nou pral vè, m ap lage videyo a baz. Nou pral, nou pral. Non monchè, w pa ka lage videyo a monchè. Bon fanm nan kite avè m tout bon vre men. Non monchè, pa ka lage videyo a monchè. Sa e bay emosyon monchè, ann ale. Non atis mwen monchè, w pa ka lage videyo a men.